M ap di nou, kenbe, kwè, rantre nan mouvman an. Pafwa, m pa ta renmen di sa, men pafwa m gen enpresyon m jwenn plis sipò aletranje, kòmsi moun yo konprann sa m ap vin fè a, yo wè yon bagay nèf. Epi antretan, gen de Ayisyen, paske yo pèdi pouvwa yo, oubyen paske dezòd la te bon pou yo, epi yo gen tout yon sistèm nan men yo, y ap pale tenten toujou. Tout moun sa yo pral sezi. Paske m p ap pèdi fokis mwen, sa m te pwomèt la, sa m vin fè a, se li m pral fè. Popilarite monte, popilarite desann, sa se zafè de polls. I don't worry about the polls, I have a job to do, se li m pral fè. Men m te vle di nou mèsi, paske pandan ke m ap tann pou m kapab fòme gouvènman m, m pa t gen anpil latitid pou m te fè de bagay. Men gras a 5 santim sa ke m t ap kolekte a, gras a dola 50 sa ke m t ap kolekte a, yon sèl bagay m te oblije fè, se ranvwaye larantre a yon mwa pita pou m te pi pare. E pandan m ap di pi pare a, premye fwa yon bagay konsa fèt ann Ayiti, ka gen dè zerè. Erè a pa pwoblèm non. N ap ranje l an kou de wout. Fò pa pè eseye nan lavi. Lesansyèl sè ke jodi a ke m ap pale avèk le roi de Qatar, le roi de Jordanie, IDB, FMI, prezidan Clinton, prezidan Obama, tout moun konn yon sèl bagay. Ayisyen pral lekòl gratis. Ah! Sa vle di pawòl la gaye, tout moun tande. E tout moun konprann ke vizyon prezidan an, sa se youn nan priyorite li, mennen timoun lekòl. Donk kesyon vini, fè sa w vle nan peyi a, pa gen sa ankò, pase pa mwen, nan moman an, se lekòl la anvan. Se atravè ledikasyon ke n ap retire timoun yo nan lari a. Se atravè edikasyon ke n ap ba yo yon meyè demen. Donk, ankò yon fwa, m te vle di nou mèsi. Se gras a nou ki fè m te ka fè sa. Gen anpil lòt bagay ki fèt. Pa egzanp, jodi a, ou ka fè lisans ou Okap. Ou ka fè lisans ou Okay. Ou ka fè lisans ou Jakmèl. Ou ka fè lisans ou Petyonvil. Ou ka fè lisans ou nan biwo DGI. M pa pral di ke se yon gwo bagay, men se yon gwo siyal.